Black? Black? Black mari m? Wi. Wa Black tou. Avwè m te wè l nan baz ou a. M tande l di nou vòlè kòb li, bagay. Bon sa, vòlè kòb li. Vini pitit, vin chita. Bon, men si konsa Black fè. Wi. M kwaze avèk Black anba nan wout lan. Apre sa, m pral kot medam yo, Black vin kanpe, li di m bonswa. M reponn li, medam yo reponn li. Li di m si ka chita bò kote nou. M ba l chita bò kote nou an. Apre sa, li di m konsa ke yon bòs li ye, si n pa swaf, si n pa bay. Medam yo di y ap bwè. Epi m voye youn nan zanmi m yo al achte l. Epi kòb la l prete nan men atis Fanfan pou timoun yo ka manje wi. Kòb la pou li, jan l ap di konsa e bòs li ye an. 10 dola la l prete. Bon, m pa konn kisa l pral fè pou l remèt Fanfan 10 dola ameriken sa. Bon di e bòs li ye, l ap bay kòb bòs. Ki bòs sa pitit? E plen m ap, gade, e plen m ap plen nan kay la ba li. Timoun yo pa manje, pa gen anyen. Kounya, li di li pral prete 10 dola ameriken nan men atis Fanfan wi. Kounya w wè, kounya, l al boule l. Li di m konsa yon bòs. Mande si pa gen madanm, li di non. Mande si pa gen pitit, li di m non, li pa gen okenn pitit, ni pitit, ni madanm. Ou ki bay pitit. Lè m rive lakay la, lè m rive lakay la, m ap di l de ti poskiyon sa yo l genyen an, èske e pa pitit li yo ye? Li di m pa gen pitit mwen menm. M tèlman sezi. Zanmi m menm di konsa, o, ebyen Black, ou kole nan dèyè zanmi m nan, ou pa gen pitit? Li di m, o, ki bagay pitit sa madanm sa w ap pale m nan, ou wè m jèn ti gason. An, li pa gen madanm? Li di m non. A, enben, a m ye pou li la sèl. Genlè youn ladan. Madanm marye Black m ye wi cheri. Black di m li pa janm gen madanm. M ap tann li. M ap tann Black. M pral lakay la pou li. An Black ki eta sa? An l di w li pa gen madanm, li pa gen pitit. Pa gen madanm, li pa gen pitit. Sa pou l fè madanm a pitit sa yo? Sa pou l fè madanm a pitit sa yo? Wi, sa pou l fè. M sezi, m fè oh. M tèlman etone, m di oh. Lè zanmi m nan gade m gade. Apre sa mennaj mwen an vin dèyè m. Pitit. M pral lòt bò a kote. M ap tann ou. Oh. Men ni. Men ni. Black vini m pale w Black. Black m pale w. De poskiyon sa ou gen lakay la pou kiyès yo ye? Sa w gen la? Pou kiyès yo ye? M pa konprann. Pou kiyès yo ye Black? Sa w gen la menm? Èske e mwen ki te fè yo pou kont mwen oubyen? Di m non. Epa w di demwazèl la ou pa gen madanm ou pa gen pitit. Wi, li pa gen madanm, li pa gen pitit. O ki bay madanm a pitit sa ap pale la. M pa konprann sa manzè ap di m la. Avèk kòmsi la ou menm se kò. Kòmsi 10 dola, 10 dola e nan mouda l ou t al pase l avan, en? Gade, wè mwen menm, gade, wè mwen menm m pa janm nan jwèt a moun. Ou pa janm, desann mwen, desann mwen, gade machwè desann mwen, desann mwen, lè w ap pale avè m fò w konprann ou. Enben se kò nou fè sou mwen pou n bat mwen. Fò w konprann ou, Black. Konprann kisa? On bagay 10 dola fin pase. 10 dola fin pase kisa? Men w ap di, w ap di, w ap di demwazèl la ou pa gen madanm, ou pa gen pitit. Pa gen madanm, pa gen pitit. Menm sa w vin fè la ou menm. Sa w te vle vin fè la? Sa w vin fè la? An ou pa t vle l la? Ou pa t vle m konnen? Sa w vin fè la? Tan je w chèch. Tan je w fout chèch. Je w pa chèch tou menm? Je m chèch a kisa? A kisa? Sa k pase m? Gade kisa? De poskiyon Claude ba yo mande w pou kiyès yo. A pa fout manyen m. Ou menm sa m te di w. Sansèl. Anben e kò nou fè sou pou moun bat mwen yon 10 dola kòmsi lè ou menm. 10 dola kisa? 10 dola. Bon pou menm sa w vin fè nan zòn nan w vin kwaze a tifi a la. Sa w vin fè la. Mache kote m te vini. Pou an ou pa vle l vin nan zòn nan? Ou pa vle l vin nan zòn nan pou m pa t konnen? Anben machè ban m di nou bagay regle koze nou nou pa gen ankin bon m pa konn doulè nou an. Black! Regle tenten nou an m pa konn anyen nan sa.